idantifye qu'il y a eu des voleurs à cravate, des voleurs k ap mache sou moun, k ap fè des déclarations à hu et à dia, des voleurs qui se font passer pour des gens de bien. Moun sa yo nan sektè pò, oubyen sektè pòtyè, Marco. Yo domine tout pò yo nèt, e se yo ki bay le ton nan ki pri pou yo peye machandiz e kisa yo vle fè nan peyi sa. Aprèv, nou wè gon bato ki te antre isi avèk konbyen dè santèn de milye de tòn de kokayin. Donk, moun sa yo, yo kontwole tout peyi a nèt, yo nan tout sektè. Yo nan sektè egalman de la kontrebann. Sa a se yon gwo sektè. Pandan Jovenel ap goumen kont moun ki nan kontrebann, moun bò kote l ap itilize dwàn nan pou yo fè kontrebann. Se yon bagay de pwa e de mezi. Donk, misye kreye ostilite. Moun sa yo te nan sektè sa, sektè sa pa t ap padone misye. Misye tou te gen yon sektè ki te genyen pwojè pou siveye fwontyè. Dè milyon dola. Misye kase kontra sa. E youn nan evènman k pral fè bagay la grav, se lòske premyè dam nan te ede yon chèf pou chèf la kapab bay bandi ak zam lajan ki te kidnape madanm ni. Kòm kidnaping nan te fèt san kòb, misye, madanm nan mande chèf la kòb la, depi lè sa a, se te youn nan eleman anplis pou Jovenel te mouri. Alò, m vle di nou sa, jan m t ap di o depa, se k anfèt, se pa premye fwa yon prezidan mouri. Y ap fè kòmantè? Nou pa fè sa. Ok. Se pa premye fwa yon prezidan mouri. Le père de la patrie a été assassiné. Atansyon, mwen p ap fè yon konparezon ant Jean-Jacques Dessalines, ki se yon moun enkonparab, avèk Jovenel Moïse. M pa nan bagay sa. M ap di, m ap evoke ke misye mouri pandan le pouvwa. Asasine le 17 octobre 1806, yo di se Pon Wouj. Menm si istoryen yo gen de pwoblèm. Dezakò. Wi, dezakò sou sa, men se 17 octobre 1806. Men m pa konnen, Marco, èske ou te konnen yo te arete moun ki te tiye Jean-Jacques Dessalines nan? M pa wè istoryen yo di sa. Sa vle di misye pa jwenn jistis? M ap kontinye. Sylvain Salnave arrivé au pouvoir en 1867, suite à un coup d'État militaire, misye te montre ke gen veleyite diktatoryal. Menm jan w wè yo t ap di Jovenel benyen kenbe pouvwa, etsetera. Menm diskou a ki te gen alepòk. Yo arete misye le 10 janvye 1870, pandan l nan pouvwa, manda l potko fini. Misye t ap tante pou l ale an Repiblik Dominikèn. Yo pran misye, yo remèt li Sazajèl, yo jije misye e yo egzekite misye. Sa fè 2. Twazyèm prezidan ayisyen, se Cinnatus Leconte. Li mouri le 8 out 1912 a Pòtoprens. Li te an pòs, misye yo tiye l, gon atanta ke opozan politik yo fè sou palè a, yo antre e yo eksploze palè a, misye tou mouri. Sa fè twazyèm prezidan. Sa vle di se pou montre nou sa m ap fè a, kote asasina Jovenel la, sa vle di se pa yon eleman izole de listwa, toujou gen sa k fèt. E katriyèm prezidan, donk se Vilbrun Guillaume Sam. Tout moun konnen yo lenche misye le 28 jiyè 1915, Vilbrun Guillaume Sam, li te fè lè l te sou pouvwa a, pandan l ap egzèse pouvwa a, l fè egzekite 167 prizonye politik. Tout moun sa yo te isi de la boujwazi tradisyonèl. Gon mouvman revolisyonè antre gimè ki fèt nan peyi a. Prezidan Guillaume Sam kouri antre nan anbasad de Frans. Yo ba l azil politik. Revolisyonè yo antre nan anbasad la. E revolisyonè yo pran misye, yo bat li jiskaske yo tiye l, yo trennen l nan lari. Donk, pour nous autres de Scoop, l'histoire est comme une spirale. E sa k pral pase, Jovenel Moïse konteste malgre ke misye gen eleksyon an 2 fwa, li konteste, yo asasine misye le 7 jiyè 2021. Epi n ap tann jistis. Kòmsi moun yo te tiye avan yo, prezidan yo tiye avan yo, prezidan sa yo, yo te jwenn jistis. Men non, fòk mwen, m pa ka dekouraje paske lòt prezidan yo pa jwenn jistis epi m di, je laisse tomber. M pa ka fè sa. Je ne laisserai jamais tomber le dossier de Jovenel Moïse jusqu'à ce que gon bagay ki fèt ladan l. E mwen menm, je n'ai pas l'intention d'accuser personne, mais je suis en train, comme journaliste, Marco va konprann, nous sommes en train de suivre le dossier de Jovenel Moïse. Avant de parler de l'avancement de l'enquête, m te vle di pèp la, fò gon efò pou n fè pou n konprann fonksyonman mond lan. Pwofesè yo tou, Marco Val Campagne kwè pwofesè m ye, pa menm kite sa depi kèk tan. Fò n eseye mesye fè yon efò pou n eksplike istwa yon lòt fason. Paske jan y ap eksplike istwa jounen jodi a, li pa kòrèk. Li pa kòrèk. Gen de detay ki echape n lè w ap li Madiou, gen de bagay ou pa konprann. Ou wè jan n ap eksplike lanmò Jovenel la, mwen pa kwè nan listwa n ap jwenn detay yo. Nou p ap jwenn detay yo. Donk fò n fè yon jan, mesye, pou n kapab eksplike istwa, fò e Fred Brutus degaje l, li bay detay nan jenerasyon sa a sou lanmò Jovenel. Sa di de sa moun di. Donk, e se pa sèl ann Ayiti ke prezidan mouri. Se pa fè m ap fè opinyon moun yo non. M ap eseye eksplike moun yo kijan sa ap pase dans le monde. Aux États-Unis, il y a eu 4 présidents en fonction assassinés. Kote moun yo ap vin di, oh, bagay la pa ka fèt, sa pa ka fèt ann Ayiti, kouman yon prezidan fè mouri, bagay konsa. Kote yo ap tande m nan la, kote yo ap gade m la, gen 4 prezidan Ozetazini ki mouri tou. Abraham Lincoln mouri an 1865. Yo tiye misye pandan l o pouvwa. James Garfield, yo asasine misye an 1881 pandan misye te o pouvwa. William McKinley, yo tiye misye Ozetazini pandan misye te prezidan. E dènye prezidan ameriken ki mouri a, se John Fitzgerald Kennedy, yo tiye misye a Dallas an 1963. Sa vle di, lanmò Jovenel la, se pa yon bagay kòmsi se paske ti peyi nou ye. Partout dans le monde, donk, menm nan gran peyi, pou des questions économiques, des questions financières, des intérêts, des règlements de compte, la drogue et la mafia, yo tiye prezidan. Maintenant, revenons, venons-en au fait sou dosye Jovenel Moïse la. Mwen pral ba nou de twa enfòmasyon ki, ke yo poko janm bay jiska prezan. Men avan fò m di nou, il y a 32 personnes, 32 moun ke yo tande deja, ke jij enstriksyon an tande deja. Nan kad ankèt sou asasina Jovenel la. Gen anviwon 18 Kolonbyen, gen 2 polisye, gen 2 Ayisyano-Ameriken, a savwa Solages et Vincent, yo tande Sanon, ki son pèsonalite kle nan afè a, e gon sous ki di m nan prizon an, gen 47 moun ki nan prizon sou dosye asasina Jovenel la. E fò m anonse ak moun yo, jij denstriksyon an, selon sa m genyen de sous digne de foi, li genyen yon nouvo kalandriye Marco. Du 6 au 10 décembre, sa di l ap kòmanse jodi a, li gen yon seri de moun ke l pral tande. Du 10 au 16 décembre, li gen yon seri de pèsonalite ke l pral tande. E gen de moun ke m pral site la, nou pral tande sa, se sa ki konstitye, n'est-ce pas, de enfòmasyon ke m ap ba nou. Nan kalandriye sa a, gen de pèsonalite enpòtan ke y ap odisyone. Notamman, yo pral tande l'ancien ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Maître Rockfeller Vincent. Yo pral tande l'ancien Premier ministre et ministre des Affaires étrangères, ansyen minis des Affaires étrangères, mesye Claude Joseph. Yo pral tande l'ancien directeur général de la police nationale, mesye Léon Charles. Dat yo ka retni pou yo tande moun sa yo, se le 13, 14, le 13, 14 et 15 décembre. Sa se yon premyè enfòmasyon. Dezyèm enfòmasyon. Polydamus, pwopriyetè Rent-A-Car, ki te lwe machin de JJJ pou Badio. Kote misye pa t pran kòb depozit nan men JJJ. Tèlman l abitye ak Badio, jij denstriksyon an envite misye an dat di 2 desanm. Le 2 desanm, li envite misye, misye deside li pa vin. Mentnan, li fè objè, Walter, d'une interdiction de départ e gon mandat d'amener yo émèt contre le nommé Damus. Autre information, tankou m toujou di nou, nan scoop la n pa kreye nouvèl. Gen nèg yo fon bòz pou yo ka fè yo pase kòm gran jounalis. Men yo bliye bòz la pap fè w pase kòm gran jounalis. Pandansetan, Val, au moment opportun, yo ba w, yo ba w, ou bay enfòmasyon an, Makro, ou bay enfòmasyon an. Lè w fin bay enfòmasyon an, se yon manti l ye, aprè kèlke zè, yo wè se yon manti l ye, sa fè de ou un buzzeur, un crétin, ou konprann? Un nèg k ap fè tenten, ou konprann? Yo pa pran w oserye. Wi, yo pa pran w oserye. Trè mèsi, wi, wi. Bon, prèske tout medya abandone afè Jovenel la. Kouman medya a rele ankò, medya Kolonbi a? Hein? Noticias Caracol. Caracol! Gade, yo kite sa lontan. Ou konprann? Yo kite sa. Donk yo p ap swiv dosye, yo kite sa. Men nou menm, kòm se nou ki fè 4 aks sou bagay la, tout enfòmasyon nou oblije ap chache l pou n avanse. E sa k fè de nou scoop la. Donk, nou pa bezwen bay manti pou n egziste. Nou menm, n ap egziste nan difizyon dè enfòmasyon konfime. E se pou sa, Scoop ap kontinye ap swiv dosye a. Selon yon ankèt ke nou mennen, n aprann gon moun yo arete nan kad dosye a. Misye rele Covington. Je n'ai pas l'intention d'influencer le juge d'instruction. Covington, un certain, m pa konnen, misye sanble Marco, li pa gen anyen pou l wè nan dosye a. Men misye nan prizon. Y arete misye paske Solage ak Vincent t al wè misye. Yo prezante, Solage, Vincent prezante misye yon pwojè ekonomik, men kisa n ka fè ansanm sur le plan économique. E kòm lè y ap poze nèg yo kesyon, yo di yo te rankontre entèl, yo rankontre entèl, y arete misye tou, paske l te rankontre Solage ak Vincent. Donk, mwen konprann jij la, l ap chache, donk si l wè nèg yo te gen kontak avèk yon moun, jij la oblije tande moun sa. Kounye a jij la nan yon dilèm. Menm si jij la wè misye pa koupab, li poko ka libere misye. Men jij la tout omwen, fò jij la konnen, ou pa kapab kenbe yon nèg nan prizon e ke konsyans ou deja fèt ke misye pa gen anyen pou l wè, se yon afè ekonomik. M pral ba w yon egzanp, e m te vle pran egzanp sa a. Sipozon ke 2 nèg sa yo, yo te vin nan Scoop e yo te mande wè ak Garry Pierre Paul Charles. Epi yo vin di nèg yo di, mesye, ekoute, mesye Pierre Paul Charles, nous avons un spot, èske w ka ba nou yon proforma? Epi nou menm n ap peye. Kounye a, l ale wè Patrick, li di Patrick menm bagay la. Kijan kounye a yo t ap arete nèg sa yo? Epi kounye a, yo wè nèg yo te vin nan Scoop pote yon spot vini. Kòmsi pou jij la rele nou pou l arete nou. Paske sa, nèg yo pa t gen dwa fè sa. Donk, mwen mande jij la pou l yon ti jan trè lisid sou deklarasyon nèg ap fè, Marco. Paske, anfèt, lè w arete yon nèg, misye an difikilte pou misye diminye pèn ni, e sa depan de tip de moun nan, psikolojikman jan l ye, li ka bwouye pis epi misye ap melanje tout moun. Fò jij la psikolojikman pare pou l konprann sa, et je viens d'évoquer le cas de Covington. Et le juge peut enquêter sur ce cas, et je ne connais même pas ce monsieur, m pa konnen si an nwa, si an blan. Se paske se yon dosye ekonomik y al diskite avè l, piske, men dayè, menm jan pou Paul Denis, ki te rankontre moun, menm jan Ninie Balthazar ki te rankontre moun, se jan la nou pa rete arete, ki te rankontre nèg yo, men mentnan Covington, y arete Covington. Donk, Paul Denis pa gen anyen pou l wè, Paul Denis kontan ke pa gen anyen pou l wè, Liliane Balthazar pa gen anyen pou l wè, daprè dènye enfòmasyon k gen, enben menm jan Covington pa gen anyen pou l wè. Mentnan, pwoblèm ki genyen, se ke si jij la lage kou misye kounye a, le dilemme, Marco, se ke y ap di jij la, li nan koripsyon, li kòmanse vann jistis, o, o, misye te gen pwoblèm. Paske depi w fin arete yon moun, lè pou w libere l la, li vin yon pwoblèm. Donk, èske kounye a, m ap eseye envite moun pou m konnen, èske kounye a, lè w arete yon moun nan kad yon afè, se lè òdonans sòti, tout bagay sa yo, se lè sa a ou ka libere l, Val? E ou menm ki avoka avèk kanpay la, eksplike m sa. Mwen konprann donk ke jij la an difikilte pa rapò a dosye sa. Men, fò l trete l tou d'une autre manière si li wè ke misye efektivman pa gen anyen pou wè. Toujou lòt nouvèl, jij la dekouvri kontradiksyon ki genyen nan deklarasyon direktè jeneral ministè enteryè a, Amos Zéphirin, se sa? Zéphirin, e les autorités de l'immigration concernant l'arrivée des Colombiens en Haïti. Chak nèg yo bay yon bagay diferan. Kounye a, lè jij la relve dosye sa, lè l gade byen, li wè kontradiksyon yo, selon sous k ap enfòme m nan, paske l'instruction est secrète, sous k ap enfòme m nan, sous la di m, jij la refè yon envitasyon pou 2 mesye. Bon, yo resevwa lòd pou yo pa vin prezante devan jij la ankò. Yo resevwa lòd pou yo pa devan jij la. Nou menm, n a dedwi sa sa vle di. Bon, bon nouvèl, Marco. Gon otorite yo fèk enstale nan nouvo gouvènman. M wè, sa enterese w, je w klè kounye a. Yon otorite yo fèk enstale. Li ekri jij enstriksyon. Li di l, Monsieur le juge, je vous saurais gré de nous fournir des preuves concernant l'implication du nommé Samy Handal. Li mande jij la prèv, wi. Pour moi, c'est un scandale. Non, men yo mal enstale li. E nan plas jij la pou yo te mete li. E nan plas jij la pou yo te mete l. Li mande jij la prèv pou Handal. M ap eseye konprann sa k pase a, menm si se dans le cadre de traité a, d'extradition, et cetera, paske kanmenm fò m chache konprann fenomèn sa. Men sa m konnen, menm si m pa avoka mesye, pa bliye m te di nou nan dwa. M te nan dwa. E se pa yon ane, 2 ane m te fè nan dwa. Gon kilti, un minimum. Ce que je sais, c'est que le juge instructeur est un juge d'indice. Seul le tribunal peut fournir des preuves. E sa, mesye? Donk, ou pa gen dwa pou mande jij la prèv. Se tribinal. Là, il pourrait y avoir suspicion. Suspicion. Suspicion légitime sur le comportement de cette autorité fraîchement installée. Donc, maintenant, est-ce que je peux déduire que ceux qui avaient assassiné Jovenel, non, ouais, certaines personnes qui avaient participé de l'assassinat de Jovenel seraient aujourd'hui au pouvoir? C'est une question. Et j'ai le droit de me poser cette question, en fait. Mesye, men bagay la. Sa ou kwè? Dans mes enquêtes, j'ai appris que le dossier de Jovenel serait bloqué par une entité importante. Ban m di w, si Jovenel, si lè yon nèg mouri, ou te gen omwen yon okazyon pou w retounen pou di yon moun mèsi, m panse kadav sa a t ap leve pou l di Scoop mèsi. Li pa t ap di Stanley Lucas mèsi non, paske Stanley Lucas travay pou ou. C'était un employé. Hein? Un employé. Men nou zòt, nou Menm si gen anpil lòt ki pa fè anyen. Ki pa fè anyen. Wi, menm si gen anpil. Nou menm, nou se de medya, yon medya endepandan. E li pa t ap leve pou l di Laurent Lamothe sa. Paske Laurent Lamothe, se te konseye l, zanmi l, etsetera. Men nou menm, se yon medya endepandan. Misye t ap kontan kanmenm. Bon n kontinye. Dosye a bloke. Sous signe de fwa. O, kouman lòt la rele ankò? Cyrus Cyber. Ok. E Libérus tou, wi, misye ap travay. Tande non. Pou konsènan lantite. Yes. Ok. Konsènan sèt antite. Gon sous ki fè n konnen, mèsi, tu dois le faire par élégance quand même, yon sous ki fè m konnen, gon pakèt moun, Marco, ki te diskite e pale ak Jovenel 2 semèn avan l mouri, jiskaske jou l mouri a. Jij la bezwen lis de moun ki t ap pale ak Jovenel yo. L ekri yon antite. Li mande l pou l voye nimewo telefòn, paske jij la gen de lòt enfòmasyon siplemantè konsènan moun ki t ap pale yo. Antite sa a inyore jij la apre 3 korespondans. Poutan, menm antite sa a, li bay lis kote Ariel t ap pale a. Men se pa Ariel sèlman ki pale, lòt moun ki pale a, paske il y a eu des appels croisés. Je vais expliquer au peuple haïtien sa sa vle di appels croisés. M pran telefòn mwen, m rele Marco. M pale a Marco, kou m fin pale a Marco, m pale ak Val. Kou m fin pale ak Val, m pale a Kanpàn. Kou m fin pale a Kanpàn, m pale ak Manno. Nan menm espas tan an. Donk, jij la bezwen konnen apèl ki te fèt vè Jovenel, apèl ki te fèt vè Badio, apèl ki fèt vè youn nan otè entèlektyèl yo nan menm rejis la. Yo pa vle bay jij la dosye sa a. Donk le dossier est bloqué. Si pa gen sa, nou p ap jwenn otè entèlektyèl la paske gen youn kanmenm yo pa jwenn paske Badio te pale konstamman avèk youn nan yo. Y a bezwen mwen, di yo y a bezwen mwen. Suite à cette situation, Marco Val Campagne, et je m'adresse à mon invité, un économiste, c'est Edomi? Économie Germain. Économie Germain. On l'appelle Économie Germain. Économie Germain. Un économiste respectable, un Haïtien à part entière. Monsieur l'économiste, suite à cette situation, le juge envisage d'arrêter ou de mettre la main au collet de l'une des plus importantes, monsieur, ouais, personnalités de la République. Jij la an pèsòn ap deplase l pou misye. C'est une annonce. Pour avoir ignoré les trois correspondances adressées à cette entité. Selon sa sèten moun di m Marco, apèl yo fèt a des personnalités importantes youn avèk lòt pandan 2 semèn de dosye Jovenel la. Gen yon seri de nèg ki pale konstamman. Jij la se yon ansyen polisye. Donk, misye konprann kesyon an. E gen non ki site, ki te pale ak Badio, ki pale ak òm dafè, ki pale ak Jovenel. Se kòmsi y ap prepare finman l'assassinat de l'ancien président. Maintenant, normalman, mesye, nou menm ki konnen, le juge a 3 mois pour faire son travail. 2 mwa d'instruction epi 1 mwa pou rann òdonans li. Lojikman, mesye, si yon nèg vòlè yon bidon gaz, 2 bidon gaz, ou vòlè, m ta vle di yon kabrit, vòlè kèlke bannann, ou ka fè sa. Men yon dosye osi enpòtan, 3 mwa pa sifizan, paske misye gen 47 moun pou le moman pou l tande, 3 mwa pa sifizan pou misye ta rann yon òdonans. Mwen m kwè ke jij la fò l mande yon pwolongasyon paske bon m anonse jij la sa yo gen entansyon ranplase l a yon lòt pou mieux asseoir le coup d'Etat et protéger les vrais coupables. Yon jij ki gen yon dosye osi enpòtan nan men l, se yon jij ke moun dwe soutni. M pa byen konn misye menm. Kite m eksplike nou. Jij la voye korespondans bay CSPJ pou l prezante l yon bidjè. CSPJ pa okipe l. Jij la pa menm ka achte yon tikè pou l al Miami, pou l al kontinye ankèt la, paske gen yon seri de moun pou l tande, li pa kapab. Li pa gen kòb pou l peye otèl. Li pa gen kòb pou l lwe yon machin. Sekirite ki ta jij la, anpil lè yo oblije kite paske yo pa ba yo frè. A. Bon, ki jan yon jij pral bay Jovenel jistis nan yon sitiyasyon konsa? Donk, ou mande l depòte, ou mande l retire kò l, sa vle di lòt k ap vini an, w ap ba l mwayen sa yo? Paske fò l gen mwayen sa yo. Mesye, Jovenel mouri nèt. Si se konsa, Jovenel mouri nèt. Deja. Men ki objektif mesye yo genyen lè yo vle chanje jij la? Yo vle akize Claude Joseph. Yo vle akize Ariel. Y ap oryante dosye a vè yon lòt sib. E de sektè pa yo ki fè kou a, a pran pouvwa. Paske lè yo diminye kapasite Ariel, y ap afebli l e yo pral pran pouvwa. E lè yo fè tout sa nèt, Michel Martelly tou mouri nan fim nan. Paske anfas, ils ont peur de Michel Martelly. E yo bezwen tou glise dosye a yon jan pou yo mete, endekse Michel Martelly nan asasina. Mwen tout moun pè ap pede pale, yo poko konprann. Kòmsi se sa anfas bezwen fè. E men kote yo pral pase. Yon lòt enfòmasyon mwen ba nou la, avan m konkli. M vle adrese m a jij la kòm sitwayen, Mesye Orelien, ke m pa konnen. Fò w pa fè konfyans a tout deklarasyon ke Vincent fè. Paske misye fè yon deklarasyon kote l di li byen anpil ak youn nan manm wo eta majò lapolis la. Kite m di w, kite m presize pou ou. Efektivman, gen youn nan manm eta majò a ki te pale ak misye. Men m pral eksplike sa k te pase. Nan youn nan ak ke m te fè yo, sitou l'acte 4, Vincent te nan kay ki dèyè komisarya a. E youn nan chèf yo, asavwa Léon Charles, resevwa yon kout fil de yon otorite amerikèn ki di l ke nan ravisè yo, ravisè yo bezwen rann tèt yo. E l bay misye yon nimewo telefòn. Misye pran nimewo a e li rele ladan l. E efektivman, nèg yo di, y ap rann tèt yo. Men se Ayisyano-Ameriken k t ap pale a misye. Yo vle, y ap rann tèt yo, yo vle negosye. Kounye a, sa Léon Charles fè? Léon Charles pale ak dcpj, asavwa Leconte, li di sa w panse? Leconte di li, Ann pridan. Pito n mete PM nan okouran. Yo met Claude Joseph okouran, e Claude di si ravisè yo vle rann tèt yo, pa gen pwoblèm, arete tout. Pandan Léon Charles ap pale nan telefòn nan, li remake nèg yo se divèsyon y ap fè, li tande nèg yo k ap pale, e divèsyon y ap fè se tan yo t ap fè pou l nan nwit pou yo ka sove. E Léon Charles pale avèk otorite ki te la yo, l bay aso pou yo arete nèg yo. Donk fò jij la trè klè sou bagay sa. E pa bliye non Marco, nèg mwen bliye, te gen nan ravisè yo ki te entèveni sou radyo. Yo te gentan pale nan radyo. Ok? Pou yo di e pa t objektif yo sa. E divèsyon yo t ap fè. Y atake nèg yo. Donk, Vincent e Solage yo rann tèt yo e se aprè sa atak la vin fèt. Jodi a, jij la an difikilte paske yo vle retire dosye a nan men l. E nèg k ap. batay pou retire dosye a nan men n nan. Marco, misye gen yon kan politik. E kan politik misye a se yon kan anti-Martelly, se yon kan k anvi pran pouvwa. Donk, tout moun a konprann. Mentnan, m rezève m le dwa pou m pale nou de rankont ki te genyen ant Claude Joseph avèk Ariel avan la revokasyon. Sa a se yon scoop, piske Claude pral envite l, paske n ap envite Claude, yo gen pou an Ayiti. Donk, m ap fini pou m di, pou m bay yon lòt ti nouvèl, Marco, gen yon ministè, yo dekouvri plis ke 200 chèk zonbi ladan l. Y ap tann moun vin rekipere chèk yo, moun yo pa janm vin. Paske moun sa yo, se de moun ki pati k al Ozetazini, ki pran tps. Genyen tou, se pòz malad yo yo pran, yo pati al Ozetazini. Donk, ministè sa a, c'est le ministère du commerce. Tout chèk yo la. E se sa k fè, minis komès la mande tout moun, ke m pa konn misye non, li mande tout moun ki bezwen vin touche chèk, paske e pa e virman yo te konn fè. E ekonomis la eksplike bagay sa. Se virman yo te konn fè. Moun nan li ret laba epi yo fè virman pou li, li pa janm vin travay. Enben, kite m di nou, tout ministè e konsa yo ye. Se virman. Tout ministè yo nèt se virman yo fè, paske yo pa peye yo lòt jan ankò. Donk, nou mande tout lòt minis yo pou yo fè menm bagay la. Lè sa a, y a rantre plis kòb. Li te konsa nan ONA tou. Li te konsa nan ONA. Nouvo direktè ki vini an. Misye. Misye Dias ke l bay chèk. Chèk. E tout moun vin touche. Tout moun vin touche. Si ou pa vin touche, se ke ou pa la. E yo deja bay moun yon delè, apre sa y ap revoke l. Se pa de kòb Leta pral rantre. Gen pwovens misye debake an pèsòn. E vre? Enben, genlè gen espwa? Ah, gen anpil, gen anpil refòm k ap fèt. Bon, byen evidaman, Ayiti se yon peyi difisil. W ap pale de direktè ONA? Y ap revoke l tou. Wi, se sa m di w. Se pa refòm yo y ap tann. Non. Se plis politik ki fèt, pa gen teknik. Ah, depi w vin pou chanje sa, y ap revoke w. Ah, men, mesye, sa di Jovenel t ap mouri kanmenm? Ah, ou pa ta ka pa mouri, monchè, misye vin fè chanjman. W ap mouri, monchè. Jovenel gen ènmi pwisan. Ou wè tout nèg y ap revoke yo? Bon, chans pou Nesmy yo tounen avè l. Men, non, li gen dwa pa rete tou, wi. Li gen dwa pa rete, depi w vin fè chanjman, y ap revoke w. Bon, antouka, m te vle vin avèk enfòmasyon sa a pou nou. E jan m wè sitiyasyon ye la, afè jij, se sèl jij la ki ka fè yon efò pou bay Jovenel jistis. Men tout aparèy ki la, se yon aparèy anti-Jovenel. Men jij la pou kò l p ap kapab. P ap kapab. Paske gade, mesye, bon, ban m di nou yon bagay. Bon, bon, yon nèg pa ka konsa kòm jij, w ap mennen yon dosye konsa epi pou w pòv. Ki chwa w genyen? Ou gen chwa kite sa, oubyen w antre nan koripsyon, w pran lajan pou w pa bay rezilta. Sistèm sa a pa ka pèmèt ke jij la bay Jovenel jistis. Li p ap kapab. Non. E si Jovenel nan sistèm nan, l mouri tou, sistèm nan p ap kite l jwenn jistis tou. Donk se yon lòt sistèm pou ki bay jistis. Sa yon lòt sistèm. Donk yo gen dwa toujou ap tou gon pwosè k fèt wi sou asasina Jovenel. Wi. L ap fèt lè peyi a chanje. Chanje, wi. Fèt aprè 50 an. Men pou le moman, pwosedi a ap kòmanse, kontinye epi l'affaire sera classée. En attendant l'assassinat du nouveau président. E pa de nouvo prezidan non m di. Non, nou poko ap asasinen ankò. Yes, non, yo pap, yo pap tann tout tan sa. Non, paske moun k ap vin prezidan yo tou pap pran chans. Se sa. Se petèt, se yon move presedan, sa. Se yon trè move presedan, paske 10 pwochen moun ki pral prezidan pandan 50 ane k ap vini yo, gen dosye yo pap janm manyen yo. Dayè, fò rann nou kont ke tout Jovenel, tout moun ap reprann plas yo. Alèz. Donk, kòm tout moun ap reprann plas yo, pa gen nèg ki pral prezidan la ki pral vin anmède nèg yo ankò. Wè. Donk sa vle di sa vle di devlopman pa pou yo menm, nou pa ladann menm non. Non, nou poko nan devlopman. Dayè fòk te gen yon leson ki te bay, fòk te gen yon bagay ki te trase. Fòk te trase yon egzanp lè Jovenel mouri a. Donk kòm Jovenel mouri kounye a tout moun ap tann jistis e misye pap jwenn jistis. Donk 10 pwochen prezidan ki pral gen la yo, y ap mache sou pinga yo. Y ap pran fòm baz la. Evidaman, paske y ap konnen y ap asasinen yo.